Mwen fè ti videyo sa ankò pou nou, zanmi m yo, fanatik mwen yo. So, sonje m di nou mwen an Itali, m ap vizite sit touristik an Itali. Ok? So, fò m di nou, se premye kote yo mennen m depi lè m rive an Itali an. So, sa se mwen menm. E la, yo di se la tout gwo chabrak yo te rete. E mwen menm m pa wè kòman yo te fè rete la mwen menm. Ou konnen, lakay nou gen mèvèy tou, yo menm yo gen mèvèy pa yo tou. E sa m te ka di tou, ben, se la, ok. So, se mwen menm, se pa videyo m koupe m pran, se pa videyo moun, e nou kapab wè, e se mwen menm, e se mwen ki la, ki vin vizite a de zye m ki vin la. E chak fwa w anvi fè yon bagay, se fè l. Depi w gen tan nan men w fè l, pa di w ap gen tan. E la se mwen menm ankò. M ap redi nou sa ankò. Se mwen. An nou gade. Sa se te la anpil gwo chabrak, gwo moun ki fè listwa Itali te abite. E m pa konnen, nou menm ki ka wè li, e nou ka mete kòmantè pa nou anba videyo a lè m fin poste l. Paske lè w deside fè yon bagay se fè l tou di nou sa. But mwen m ap vizite avè nou, mwen fè nou viv kèk ti bout videyo m pral poste e nou ka eseye konprann kote m ye an tou e moun ki gen ki fè istwa pi byen pase m tou e mwen m renmen sa. M renmen lè m gon ti tan ki pa deranje m, ki pa deranje fanmi m epi mwen vizite, ok. So mete anpil granmoun sou nou. So sa se mwen menm. So m ap fè sa m gen pou m fè, ok. Solèy la rèd tou pandan m ap di nou sa tou. Antouka, mwen ba nou ase. E m ta swete nou menm tou n fè efò nou ban mwen tou pou m pase anba paj nou pou m gade oswa si m al yon kote m ka di oh mwen te la. Epi nou share ansanm, ok? So fòk nou share ansanm. But ok. So mete granmoun sou nou pou nou fè l. Nou se Ayisyen nou kapab fè l. Si yo fè l nou kapab fè l, ok? So ah wi. Ann ale.